Avan moun lage nan kò w, se egri. Manman ka di, mesye, gad ti atis depi k te grandi menm kote la avè m, mesye, gad atis sa, gad kote l gentan ye. Mwen menm, se kòmsi m wè m pa janm fon pa. Yo rele sa mantalite krab. M di sa souvan nan 12 Makòs. M panse menm si m pa la ankò, n ap repete ke Watson Germain konn pale de mantalite krab. Fè eksperyans sa. Pran yon makòn krab ki gen 12 krab, yon douzèn, mare yo nan yon panye. Epi pran youn nan krab yo, pa ba l yon gwo kout kòd, ba l yon ti kòd tou piti yon fason pou l ka sòti. Epi rete a distans, kontwole panye a. Grenn krab sa a, chak efò l fè pou l kite panye a, lòt 11 la rale l desann. Mantalite krab la vle di, nou toule 12 dwe al nan chodyè. Se sa. Nou te fèt nan menm katye, nou t ap manje mayi moulen akarannswa fèy lematen, e se ke mayi manman nou konn ap kuit, se sa, se veritab yo konn pile fè fo tonmtonm pou nou manje, paske pa t gen mwayen, se ke pitimi manman nou konn ap kuit a tomat. Moun nan pa vle jounen jodi a pou w ap manje diri chela. Paske w te dwe rete nan menm panye a avè l, te dwe rete nan menm grate santi a, nan menm pwoblèm yo. Gade ti entèl la, ti sòsò ki te grandi la a, wi! Ti entèl, ti sòsò a li menm te mache san granmoun yo konn di a pantalèt sou li, ekskize m ekspresyon an, pou fè edikasyon pitit li. Jounen jodi a, pitit la rive kichòy nan sosyete a, ou soti pou manje l, ou soti pou touye l. Gen manman m konnen, manman m se yon egzanp m ap ba nou maten an. Gen manman m konnen ki fè tout djòb sal. Gen papa m konnen ki fè tout kalite travay pou pitit yo ka gen lavwa o chapit nan sosyete a. Tout moun w wè k ap byen pase yo, gon moun ki te redi avè yo.